Kad la, pou ka gade sa li ye devan nou an. Ou pa bezwen tout moun nan. Pa bezwen pè, se yon bagay ki vrèman enpòtan ki ladan. Ou pa bezwen ri. E to ou ye. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a, ki fè m fè ti videyo sa, jodi a se fèt yon gwo aktè, yon komedi, komedyen Lòlò, jodi a e fèt li. Nou pral pot yon kado ba li, m di avan nou pot kado a ba li, nou fè yon ti videyo pou li, pou nou al selebre fèt la avè l, malgre li di m li p ap fete, mwen misye se patnè m li ye, m di m pa ka kite gran jou sa a pase pou m pa pot yon kado fè yon jès avè l. Malgre m pa t sipoze fè videyo, men m vle pou tout fanatik Lòlò, fanatik Lesaj yo, ansanm avèk fanatik kameramann nou an ki dèyè nou an, atis Fano, e tout fanatik sa yo wè, jodi a se fèt atis Lòlò. Malgre nou pa gen anpil bagay n ap ba li, e nou pa gen anpil bagay n ap di tou, men nou deside fè l yon kado. E m panse kado n ap ba li a tou ap vo anpil bagay. Malgre l pa gwo, men sa nou ba li a, se yon bagay l ap kontan pou l resevwa l, paske se yon bon bagay, e se yon bagay li renmen anpil tou, m ap pote pou li. Sa gen, sa gen frè, sa gen. La viando. Sa gen. Kòm kanpe nou pa wè kòlèg la. Sa gen brother. Nou poze, nou poze. Sa gen. Jodi a e fèt ou pa deside fete? Pa deside, men pa ka ba nou bi. Sa gen. Kote fèt la ap selebre la menm? La Santiago nou. Jiska prezan l ap touye nou. Poko di anyen mesye. Jiska prezan l ap touye nou. Fèt la ap fete Santiago. Pi bonè toujou. Jiska prezan, jiska prezan bonè toujou. Jodi a nou konnen se fèt ou, nou deside fè yon kado. Pandan nou deside fè yon kado a, malgre ou di fèt la Santiago, men m pa kwè w ap fete vre. Èske gen bagay la dedan? Sa di nou vini la, nou p ap jwenn anyen menm. Sa di, m vin la, m p ap jwenn anyen. Anben, pa gen pwoblèm, jodi a e fèt ou menm, nou deside fè yon kado. M panse, malgre li ka piti, men se yon bagay ou renmen anpil ki ladan. Paske e patnè m ou ye, w ap viv lontan avè m, m konn kisa w renmen ak kisa w pa renmen. M pote yon bagay ou renmen e m akonpanye a 2 sòlda, 2 atis nou renmen, nou deside fè w kado sa a jodi a. Se yon plezi pou m di w. E konbyen laj ou gen la? On 50, on 60? Oh, gen. Mwen m konnen on 50 w ap selebre la, 24. 24 epi l gen, ou wè otèl pou 24 an? Yo, m panse ou ka pran kado a epi ou ka gade sa li ye devan nou an. Ou pa bezwen tout moun nan. Pa bezwen pè, se yon bagay ki vrèman enpòtan ki ladan. Ou pa bezwen ri. E twòp ou ye, ou konnen n ap fè yon kado ke w renmen. Ou wè sa l make? Feliz cumpleaños, man. Jodi a e fèt ou, w ap fete 24 è. Chak fwa m di 24 è tan, 24 an, m di 24 è tan. Yo, jodi a se fèt, misye. Kameramann nan mete sou li, sou kado a pou yo ka wè. Poze sou mwen, men. Se yon plezi pou misye. Oh, mete kado mwen. Ya. O mwen se ka rale l pou fanatik ou yo ka wè l, bay fanatik mwen yo lesaj, ou konnen depi m la se anpil bagay. Ah wi men, se yon kado ou renmen anpil. Yo, fanatik yo pa wè kado a, men misye sere kado a. Kameraman, kameraman, fè misye moutre kado a, moutre kado a men. Moutre kado a. Bon, fanatik yo pa ka, bon, fanatik yo pa kado a. Moutre kado a, wi, moutre kado a. Yo, mesye, se dakò a Lòlò, jiska prezan. Lòlò, mwen kwè ki byen pase. Moutre kado a, moutre fanatik yo kado a. Moutre fanatik yo Se Timou ki fè kado a. Timou fè yon kado, moutre fanatik yo kado a, men ke se yon bagay ou renmen anpil, ou toujou di m ou renmen bagay sa yo. Ou pa ka wè. Moutre fanatik yo kado a, men. Kameramann nan pa pran, kameramann nan pa pran. Kameramann nan pa pran. Moutre fanatik yo kado a, brother. Jodi a e fèt ou, ou pa deside fete, nou fè yon kado. Bèl kado, bèl kado. E pa sa sèlman kòm kado, e pa sa sèlman, gen pa a manje men. Gen pa a manje ladan men. Gen gato. Ou pa prale lòt yo. Antoulèka, bòn fèt brother. E patnè m ou ye anpil, anpil, tout nèg yo avè nou e se yon plezi. Nou pase kote w kanmenm, malgre w pa fete men nou tou ale. Bon ti kado, kolonn, bon ti kado. Kameraman nan ansanm avèk nou tou. Jis nou wè kòman bagay yo ye, m panse m ka swiv sou mesaj tou, epi. N ap toujou kontinye epi blan. Ya, ya, Didi, ou p ap di anyen avè Lolo? Respè, brother, men nou pote kado pou atis la, papa. Nou konn atis la, men fè cho, nou bay atis la yon ti cho jodi a, brother. On bagay konsa ye. Nou konn kòman bagay yo ye deja. Nou pote kado pou atis la. Atis la trè kontan resevwa kado a, men. Anpil, anpil bagay. Anpil love pou atis la. Epi kameraman nan dja lage. Manman frenk.